fè a pa bon non papa. Pitit vwazen an menm, ou fè l pase anba babele vin kote w menm. Di la menn. M gentan gen randevou avè l wi baz. Ou gen randevou avè l? Wi. Bon, m gen randevou avè l la menn pita la. M sipoze rejwenn ansanm avè l. Epi w la toujou menn? An palan de sa tou, fòk m al regle afè bagay yo. Misye mechan wi. Misye kite mechan dèyè. Li ap fè pitit li pase anba babele. Oh, ti mesye, sa k ap fèt? Poze, poze. Sa k gen, sa k gen, sa k gen, mesye, sa k gen? Nan kay la, avanse m chita, papa. Gade poste nèg yo, nèg yo poste yo solo, pa gen anyen nan men yo k ap bwè. Ah. Ou konnen men. Ah, men mesye, sa k pase la, frè ti mesye, ann met anbyans non. Sa vle di kòmsi n ap fè yon konkou manti. Nèg ki bay plis manti a. A pa yon cho mwen. Ok, avan tou, nèg ki bay plis manti a, sa l ap jwenn? Nèg k ap bay. L ap jwenn kòb monchè. Kòb? Ya, l ap jwenn kòb. Men kòm e ou vin avè l. Kòmanse, kòmanse. Mesye, avan mesye, ou konnen kò a te fè m mal. M al nan lanmè, m al pran yon ti beny. Nan benyen, benyen, papa. M rankontre yon gwo reken, baz. Ou tande? Pandan reken an vare sou mwen konsa, papa. E de dan reken an m rache, frè. Kèt! Sa pa anyen la menm. Misye tranbleman de tè 2010 la. Tranbleman de tè a pran yon nèg sou, nèg la nan yon otèl baz. Men nèg la nan tèt anlè baz. Tè ap souke, tè ap souke, misye lage kò l atè bip, li pran kouri frè. Se pa gen anyen. Kouri l kouri. Banm di misye kouri men. Bon pa di anyen men. Si n ap banm kòb la, banm kòb la mesye. Si m ap gen, bon, m gen mesye. Talè, ou te wè figi nèg ki te sot sou lotèl vole atè a, mesye? M pa t gentan wè figi misye non men. Anben, e te mwen wi, mesye. No, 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 no.